Men sa n ap fè nan Chili. Ou pa wè wout la? Men wout la. M pral montre w echèl la. Men longè echèl m ap monte. Epi w ap pote. Pran dèyè. M ap monte pou m pote. Ou tande? Pou m ap travay. Men ni. Fò yo vini. Mwen m ta pou m ta pou vin pran dousè. Ou wè wout la? Men wout la. Sa vle di valè wout nou gen pou nou fè. Gen moun nan. Lè ou di l ou Chili, ou bwè lèt dlo. Men lèt pou dlo. Wè men. Epi nou pa menm touche menm tande pa jou se 200 peso. 200 peso a pap menm ka ba moun anyen, pap menm ka achte anyen pou moun manje menm. Wè men, men wout la. Men wout yo. Tèlman jaden an si tèlman gwo bagay yo laj epi non sèlman tou pye bwa yo tou pou gade. Men. Se sa l gentan nan inè. Nou pase men nou, nou pase men nou, nou netwaye l. Nan demen si Dye vle nou vin fè, nou vin fè. Men nou kale nou 50 mil pèsòn nou nan fè wout. Ou konprann? Men yo pa t ap ba nou, yo pa t ap ba nou kontra. Men echèl la. Yo pa t ban nou kontra. Pran echèl yo dekwa pou yo ka peye nou lajan nou, medam. Non, m pa pran. Medam, pran echèl yo dekwa pou yo kab peye nou. Mwen m ale, men mizè nou nan Chili. Pran otèl ti gason sa, va nou, pran li, otèl. Non, e pa vizaj li. Wè. Men ni. Meral. Wè. Ebyen se tout sa yo nou gen pou nou fè, pou nou travay. Men. Chak jou, se vin travay epi nou pap menm touche lajan menm. Men wotè, men echèl yo, gade echèl yo pou wè. Echèl yo wo! Epi yo lou, epi pou n ap leve yo chak jou. Pwoblèm pou moun. Men, tout sa yo se jaden. Tèlman jaden an, li laj, li long. A, anfen. Ebyen, se ale, m prale lakay mwen, kòm ou te di m konsa piga m travay. Mwen m kite jodi a mwen. Men yo pa dous menm.